Yo san pwal. Men longè twou anndan yo wi, pou 2 dola ameriken wi. Sa 200 dola ka fè? Engratitid! Haa Men sa m t ap di a wi, a pa sa m t ap di a. Lè m te di nou konsa, se pa blan sèlman k ap gad videyo a. M te di nou e Sini ap gade tou, enben genlè se tout fanmi an, ok. Tande sa frè blan di. Oh yo pa gen pwèl. Twou yo fon. Sa vle di li t ap gade. Li t ap gade se sa k fè l vin di sa la. Gade lè fi a te di nou konsa moun yo joure l la e pa manti non. Sa vle di pou tout fanmi sa leve nan dèyè fi a la nou fin pran l nou itilize l nou fè lajan sou do l. Kounye a la nou vin kanpe nou pa wont sou rezo a la nou vin kanpe n ap derespekte fi a konsa. Kijan nou santi nou? Eske nou se moun? Epi nou se kretyen? Pastè ap chante, fè makak. Moun sa yo lè yo fè mizik nou pa bezwen sipòte yo ankò. Moun sa yo nou pa bezwen lè yap fè videyo, aprè bagay sa fini la, nou pa bezwen ap gade moun sa yo pou fè yo fè lajan. Se pou yo al chèche travay pou yo fè paske yo mechan. Konsa menm, konsa nou fè klè devan moun la. Bon mesye sa li menm ki te konn toujou ap joure Esini toutan lap joure Esini, Esini pa pastè. Se verite l tap bay wi. Lè l te konn ap joure Esini an, nou wè sak te fè l konn ap joure? Lajan k pat pataje, Esini te kenbe tout kòb la pou kò l. Kounye a zen pete, m pa konnen ki reyinyon yo fè. Bon, mezanmi nou mechan. Menm blan, menm blan y ap fè tèt blan. Ou pa tande blan ap di konsa, o wi, e kòman pou m ba timoun yo kòb la? Byen ke blan se yon egare vre wi. Kòman pou m ba timoun yo kòb la? Lè y ap poze kesyon, yo di non, w ka ba li, li di, se sa yo te di m Esini. Sa vle di yo mete tèt yo ansanm, yo fin itilize fi a, yo voye l jete. Yo fin itilize l, yo fin fè kont kòb yo, yo pete zen avèk li. Yo met yon bagay nan tèt li, ke yo fil pou li, li pral pati, epi gen moun m wè k ap pale, k ap di fi a konsa, kòman l te fè al nan blan, kòman sesi. Lamizè. Lamizè. Gon vyè adaj ki di, lamizè pa konn bon ras. Se nan bagay sa la m wè bagay sa se verite, lamizè pa konn bon ras. Si dam sa gade tèt li, li gade lafanmi mango li sa, li pa t ap janm antre ladan l. Bon, mesye sa k vini la. Esini, depi w wè Esini ou wè se yon moun ki pa tèm. Blan son special ed. Y ap fè lajan sou blan nan tout fason. Blan son special ed li ye. Leta ap bay lajan pou blan. Lajan k ap fèt. Yo, se pa ase, yo moute rezo sosyo, yon ti pèp egare, yon pèp emosyonèl, yo vin fè lajan sou do l avè blan. Yo pran fi sa kòm yon malerèz, yo mete l ankò. Lajan ap fèt. Depi w Blan se kach li ye pou fanmi sa. Se kach blan ye pou fanmi sa. Son fanmi ki renmen lajan. Son fanmi, kèlkeswa jan li ye, y ap bat pou yo fè lajan sou tèt blan. Se di y ap di Bondye mèsi paske blan pi mal ladan yo. Paske mwen menm, son fanmi mongòl m ap gad la. Mesye sa k vin pale la, gade je l. Gade je l sou konn bagay yo lage lèt kandelam. Hein? Pou mesye sa pa wont li vin kanpe la lap pale mete kamera devan figi lap pale bon liline m ka konprann wi ou te dèyè lajan men lè w parèt ou wè blan konsa pou wap gade mesye sa ankò ou wè son fanmi mangòl bon kounya la pitit si blan te gason la on bagay tal tonbe nan fistiwon nou la ou gentan gen 3 pitit m pa konnen konbyen w genyen an la. Ou gentan gen 40 ans pou ta di ou pral mete yon timoun ki nan special ed atè ankò la ou pa wè pwoblèm? Pwoblèm plis pwoblèm tap nan kòw. Ou tap gen plis pwoblèm. M gen enpresyon anfen m pa wè sa m te ka di. Fanmi sa son fanmi ki vrèman greedy. Son fanmi se mamoun. Yeah. Kòm se kretyen yo ye, moun sa yo se pa Bondye yap sèvi, yap sèvi mamoun. Dieu lajan an, se li menm y ap sèvi. Se lajan ki enterese yo. Kèlkeswa jan l ye, y ap antre lajan. Se yon fanmi ki pran pòz yo nan Bondye y ap bagay, men sa k enterese yo se mamoun. Oh, konsa, pou mesye sa vin monte la, klè, pou l vin fè moun konnen l te konn ap pran jòf tou nan videyo Liline yo. Se nòmal. Se nòmal pou nou pran jòf nan videyo Liline yo paske se yon bann moun special ed nou ye, special ed parèy nou nou pran. Donk nou bezwen yon moun nòmal devan nou, nou chèche yon jan, nou fè sa. Oh! Manman menm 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 menm, ou menm ki granmoun, ou ta pa, bon m pap di granmoun, tout moun sa yo e granmoun yo ye. Yo pa timoun piti, m ta pral di manman an ta di yo sa, li pa dwe fè sa paske gen pitit fi tou. Men sa se mechanste. Lajan pa gen dwa fè yon moun pa reflechi mezanmi oh! Jan m te konn wè mesye sa ap joure, ap pale avèk Esini. Se te pou lajan yo wi. Mesye gad on boul dyaman Letènèl lage nan men fanmi sa a. Mesye a pa wont non. L ap fè je l atawèt vin pale. Oh! Konsa, mwen m ap gade. Ayisyen se yon pèp ki emosyonèl. M ap gade si n ap kontinye sipòte moun sa yo. M ap gade lè moun sa yo fè yon mizik. Lè moun sa yo fè yon videyo, yo vin devan nou la, èske nou menm nou pral gade yo? Hum, hum, hum. W ap gade blan. Blan te gentan tòg wi sou nou la. Blan te gentan tòg wi. Blan konnen kòman pou l ap pale a fi. Kòman pou blan ap mande fi pou l wè bagay la wi. Yo chita yo bat yo fè blan wi mesye. Epi yon fanmi mangolik frekan konsa k soumoun konsa wi yon bann mongòl wi. Antouka ayisyen moun kap joure Liline yo kap derespekte Liline yo se pa fòt Liline. Lamizè pa konn bon ras. Ti pawòl sa si w se ayisyen w konn tande l lamizè pa konn bon ras. Se sak rive Liline la paske si lamizè te konn bon ras Liline tap gentan wè ekip mongòl sa l pat ka foure kò l ladann. Mete dam nan kanpe gade l. Malgre Malgre li son moun ki gen pwoblèm Malgre sa gade l. Bon nou te bezwen gon moun nòmal kote nou kòman pou nou pa depanse a. Bon se kokobe nou bon moun ki byen kanpe yap depanse pou fi epi se nou menm sa nou te bezwen pou nou pat depanse hein wè monchè bann mongòl.